Ayiti Brezil. Ayiti Brezil se pi gwo match tout Ayisyen ap tann depi aprè tiraj koup dimond 2026 la. Gen anpil moun ki kwè ke nou ka bat Brezil. Konsa tou gen moun ki kwè ke menm yon match nil nou ka fè ak Brezil. Antouka, gen yon sèl lè n ap genyen verite sa a, se le 19 jen k ap vini la a 8 è 30. Men avan kite m di w 2 ekip sa yo jwe 3 fwa deja. Se 3 viktwa pou Brezil, 0 viktwa pou Ayiti. 21 avril 1974, a Brasilia, se te premye match Ayiti te jwe kont Brezil. Domaj, nan match sa a, nou te tonbe 4 gòl a 0. Avèk yon gòl de Paulo Cesar, yon gòl de Rivelino, yon gòl de Marinho Chagas e yon gòl de Edu. Le 18 out 2004, nan yon match pou lapè, aprè tout deblozay ki te fin genyen nan peyi Dayiti, kote ke te genyen rat pa kaka, GNB, koudeta di prezidan Jean Bertrand Aristide, peyi a te an boulvès. Ebyen aprè tan sa a, Brezil te deside pou jwe yon match amikal pou lapè a Pòtoprens avèk Ayiti. Nan match sa ankò nou te tonbe 6 a 0. 19èm, 41èm minit, double de Roger. 32èm, 66èm, 81èm minit, triple de Ronaldinho. E 85èm minit, gòl de Nilmar ki se dènye gòl ke nou te pran nan match sa. Mwen pap kache di w, se te premye fwa mwen te asiste sa, pou yon ekip ap pran tout gòl sa malgre sa fanatik li ap chofe ekip advès la. Ou pa menm bezwen mande m nan ki nivo Ayisyen fanatik Brezil. Le 8 jen 2016, nan Copa America Centenario a, Ayiti ta pral jwe premye match ofisyèl li fas Brezil. Domaj ankò, nou te pran 7 a 1. Nan poul sa, se te nou menm ak Brezil ki te elimine, e se nou menm se te sèl ekip Brezil te bat. 14èm, 29èm, 90 plis 2, triple de Philippe Coutinho. 35èm, 86èm, double de Renato Augusto. 59èm, gòl de Gabriel Barbosa. 67èm, dènye gòl Brezil pa Lucas Lima. E 70èm, Ayiti ta pral make inik grenn gòl li nan match sa pa James Marcelin. Jan mwen te di w avan, Ayiti ak Brezil jwe 3 match. Se 3 viktwa pou Brezil, 0 pou Ayiti. 17 gòl make pou Brezil, yon gòl make pou Ayiti. 19 jen k ap vini la a 8 è 30, se pral katriyèm match la. Se yon match ke nou pa gen dwa a lerè. Aprè defèt ke nou fin fè fas a Ekòs, kote ke nou te tonbe 1 a 0, fas Brezil, se moman pou n leve kanpe pou n pran 3 pwen nan gwoup la. An reyalite, se pa yon match k ap fasil. Men se pa yon match tou nou dwe pran a la lejè, paske se lavi ou lamò. Nou pèdi fas Ekòs, men pwovèb lakay di, premye so pa so. Toutan tèt la poko koupe, li espere met chapo. Ayiti leve kanpe, Ayiti annavan, Ayiti debou, fas Brezil, yon viktwa posib.